Pèp ayisyen, travay se yon nesesite, travay se yon obligasyon. Fòk nou travay pou n manje epi pou n jwenn mwayen reyalize sa ke n gen bezwen yon fason ki diy epi onèt. Lwa fizik la di travay se rezilta yon fòs ou egzèse sou yon rezistans. Si fòs la pi fò pase rezistans la, l ap pwodui kanmenm yon deplasman oubyen yon demaraj. Pèp ayisyen an gen anpil rezistans anfas li e yo pa piti. An konsekans, anpil moun ap chèche travay, yo pa jwenn. Jèn nou yo fin evade kite peyi a al chèche travay nan peyi kote yo jwenn aksè. Men jodi a, nan okazyon jounen entènasyonal travay, mwen menm Doktè Daniel Sadrien m ap di nou, nenpòt kote nou ye, bòn fèt travay. Se moman pou nou konstwi yon fòs. E mwen menm Doktè Daniel Adrien, mwen kòmanse. E m ap mande chak sitwayen ayisyen pou ranje yo bò kote m pou n konstitiye yon fòs ki fò epi ki avèk pwisans Kreyatè a ka rive venk tout rezistans yo pou peyi a ka demare. Nan kontèks sa a, Jodi a, se pa sèlman bòn fèt travay m ap di nou, men m ap di nou tou bòn kolaborasyon nan gwo jefò nou dwe fè ansanm pou ke byento nou ka rive travay pou pitit peyi a jwenn travay lakay yo pou fè avni yo. Se pou Bondye beni nou, se pou Bondye beni Ayiti e rann li pwospè.